eksperyans sa, dayè ou vwayaje anpil avèk Kai, ou repete sa. Brother, Kai, e sa k fè m pa chwazi, m pa ka di anyen mal de Kai. Ok. E m kwè se djaz ki fè m fè Zenith. Ok. M kwè se djaz ki fè m fè New Caledonia. E se djaz ki fè m fè Bèljik. E se djaz ki fè m fè Lifou. Lifou, Nouméa. Bèl eksperyans, kòmsi Dadou, moun yo ap vin sou ou, san w pa menm di yo fè foto. Kòmsi pa gen sipèsta. E peyi sa lè w rive ladan l, pa gen monchè se Richard Cavé, se dis m se dat. Ou pran sipèsta kòrèk? Non, e pa pran. Tout moun sipèsta. Tout moun nan menm nivo. E se sa w te renmen? Oh, bèl eksperyans. Dadou, e gon, kòmsi gon gwoup reggae k ap jwe, kòmsi pandan m kanpe. Sa se ki kote la? E kote n te ye lè sa a? Nou te Lifou oubyen Nouméa. E gon gwoup reggae k ap jwe, epi m annik kanpe, mwen menm avèk Fito, kounye a si w wè tout ti fanm. Fito sipèsta tou? Oh! E gwo sipèsta, e manadjè k pi sipèsta. Non, ou konnen Fito pa manyen kas enstriman, jan n kanpe a, ou konnen l wou. Se grenn manadjè fanm ap fè foto avè l nan biznis la. Ok, li gen bèl tèt. Oh, e grenn manadjè fanm fè foto avè l wi. E gwo, m di w sa. Kòmsi, fanm ap fè foto avèk Fito kòm sipèsta? Oh, kòm, oh, gwo koze Dadou. Ann ale. E sèl manadjè fanm ap fè foto avè l. Ok. Brother, e gon gwoup reggae k ap jwe. Epi nou kanpe avan n al jwe. M kwè n t ap jwe apre gwoup reggae a. Brother, tout moun ap rele nou, vin fè foto avè nou. Kòmsi moun p ap chache, kòmsi m chwazi Richard m fè foto paske se li k devan djaz la, li k sipèsta djaz. Donk tout moun alèz, menm. Tout moun alèz. Nan, m ta di tout moun de menm nivo a, tout moun ap rilaks yo, tout moun ap vibe. Ou ka kanpe la epi nenpòt 20, 30 moun kouri sou ou, brip, ann fè foto. Brother, bèl eksperyans. Donk, mizisyen renmen sa? Bon, nou renmen sa. Ban m di w, se sa l ye, man. Ok. Men apa kòman ou fè Lifou, ou fè Zenith, ou fè 10, o nivo eksperyans, kòmsi pèyman an, kòman l te ye? Kòmsi nou byen viv sèlman, men kòmsi o nivo de kòb, èske nou fè kòb vre, byen peye, kòb tonbe, kòman sa te ye? Ban m di w, tout lè m potko stab, m potko fè kay, depi djaz la jwe, fò Fito peye m. Men pèyman bal sa yo, èske yo menm jan lè w fin fè Zenith, pa egzanp si w fè 200 dola la, tankou lè. Non Dadou, m pa touche 200 dola monchè Dadou monchè. Ok. M pa fè sa monchè Dadou. Ou se yon tanbourinè konbyen kòb? Oh Dadou, m pa ba w prim men Dadou m pa ka nan 200 dola monchè. Bon si l te 150 dola w t ap di l. Non monchè Dadou m pa ka nan 150 tou monchè. Bon Disip m pa t nan 150 dola monchè. Bon Disip ki pa peye men m pa t nan 150. M gen enfòmasyon ke de Harmonik, Disip e 150 dola w te konn fè nan djaz sa yo. M pa kwè. M pa kwè. Bon, se ou ki pase ladan. Bon, m pa kwè. Yo di m se Kai ki pral ba w 200 dola. Non, m pa kwè. Sistèm Ben lè w vwayaje. Dadou, pa bliye m gen 18 000 dola chèn nan pye m. Non, ou ka gen, ou ka yon fanm fò w kado l tou. Non, pa fè sa Dadou monchè. E gad a kisa m vin la. M ap woule yon bima. Gina se yon zanmi k ba w l. Pa fè sa Dadou monchè. Se yon Benz k pake lakay mwen New Jersey. Pa fè sa, pa fè sa. Ou gon Benz New Jersey epi ou gon bima Miami. Wi, m ap woule mami la. Donk, se sa yo e pa mizik ki bay yo. Non monchè. Donk se te, donk plis ke w touche byen, Donk, pèyman w ba w bèl machin, li ba w bèl kay. E pa bliye m gon platfòm, mwen menm se platfòm nan m use. Oh yes. M ka nan djaz. Nenpòt djaz m ye a, se platfòm djaz la m use. Ki platfòm ou genyen? M te ka di Kay, Kay, Kay se ton platfòm pou Jimmy. Men m panse se platfòm pa w, pa egzanp. Non, oh, m ka, oh yes, son platfòm li ye tou, m ka pale de oh yes. Bon, lè w di platfòm nan, sètadi ke pandan ou nan djaz lan, kisa w itilize ladan l ou menm pou fè kòb pa w? La a w ap byen pale la a. E se sa m pral di w, gen mizisyen ki nan djaz, ki gon platfòm nan men yo, yo pa janm use li. Nèg yo just pral jwe vandredi, samdi, dimanch. Ok, kisa w fè? Kisa m fè? M fè kontak pou m fè kòb. Kòmsi lè konsa ou travay avèk fanm, ou fè tchoul fanm, kisa w fè? M pa ka fè tchoul fanm Dadou monchè. Kisa w fè? Kòman w itilize platfòm nan? Ou pa vann savon, ou pa vann dlo, ou pa vann pomad. Dadou, tande, m se yon flannè. Sa vle di, m merite tout bagay nèt. M pa wè w gen vizaj flannè non. Oh, Dadou, Dadou se yon ti bebe m ye. Ok, ou ka jèn, trè byen. Men kòman lè w flannè a, sa vle di anndan platfòm nan kisa w itilize pou w fè ladan l? M chache bagay pou m fè kòb. Kòmsi w pot fanm bay nèg, ou pa. M pa nan bagay konsa. Men se wè m bezwen wè kisa w fè. M pa bezwen di w kisa m fè. Èske w konn sa m di w? Paske gen nan nou m konnen nou kouche avèk fanm pou kòb nou. Bon, sa m poko ladan l. M re dous. E pa sa w fè? M re dous ankò. Èske w pran fanm, ou fè tchoul fanm, pote bay bòs? Tande byen, m re dous ankò. Kòm flannè. M poko janm pran atak gaz nan vi m. Non, all right, m dakò. Men ou di ou itilize platfòm nan, piske kay se yon bèl platfòm. Dayè, kouch de moun k al nan kay yo, c'est sûr ke gen de rankont k ap fèt ladan l. Osi senp ke w konprann sa. W ap byen pale la. Non, c'est sûr. Pandan ke w la, ou pa nan mouvman avèk ata gaz lan, sètadi ke w pa pral pran fanm pou ti chemiz, ni pou ap mande w McDonald's. Donk, ou menm anndan platfòm nan ke w itilize l, kisa w, paske w pa vann pou w rantre. Donk, kisa w fè kòm itilizasyon? Ki w fè konnen m pa vann? Non, se sa m bezwen konnen, m bezwen wè si w vann. Men gen bagay m pa byen di la, bagay pèsonèl. Ou sa m di w, sa se bagay Jimmy Danger. Ok. Sa w konprann sa m di w? Donk, jiska prezan. Sa se bagay Jimmy Danger la, Ou poko janm achte yon McDonald's ba yon fanm? Pandan w fin jwe? Pitit fi m sèlman. Lè m al chache l lekòl, li di Daddy, l plis McDonald's, that's it. Kisa sa ka fè w sou achte yon McDonald's pou yon fi, apre nou fin jwe, nou pral nan otèl lan? Non, yon fanm pa ka mande McDonald's. Why? Ou ka mande m yon lòt bagay. Kòm kwa? Ou ka mande m yon machin, w ap ba li l. Prensip. Men ou pa ka gen pwoblèm pou 10 dola. Mwen menm? Non, non, pa ou menm, fanm, yon fanm, yon menaj. Non, m pa ka pran fanm gen pwoblèm sa. Klè. Èske w konn sa m di w, Dadou? Donk, kòmsi, lè w anndan djaz yo, pliske ou nan yon bèl platfòm, e dènye bèl platfòm ke w pase, ou itilize l, ou gen plizyè fanm anndan platfòm nan. Li pa dènye. Non, non, se sa l ye la, resamman. Non, fò nou, ou se sèl moun ki gen melon pou di sa w ap di yo la. Non, m ta, oh, m rele Jimmy Danger, Dadou, pa gen m pral pèdi ankò non, Dadou. Ok, klè. Dadou, e nan 18 djaz kay m ap dòmi Kebèk, wi. Ou nou pral rive sou sa. Oh, bon, fò vin sou li. Wi, nou pral rive sou sa. Fò vin sou li menm. Bon, w ap prale m pou vin ladann. Men m vin bezwen wè e dènye platfòm nan e n ap travèse Kebèk. Ann gade pou nou wè. Èske pa egzanp ou menm kòm flannè, ou di se yon flannè, yon jèn flannè, ou trè jèn tou. Gade m byen pou wè. Trè byen. Donk pandan w anndan djaz ou nan bèl platfòm yo lè w ap itilize, pa egzanp lè w pase nan System Band, gon pakèt moun a kòb, gon pakèt moun a kòb ki te konn ap swiv Disip, Harmonik se gon pakèt ti jèn. Donk ou gen 3, 4, 5 fanm k ap, ki jere w, mizapa de kòb w ap fè, 200, 150 dola. Dadou, sa yo rele sponsor, ok? Ann kite sa paske madanm mwen anba live la, m p ap kite Li ka konn se yon ansyen bon ye, madanm ou. Dadou, madanm mwen ap gade m la. Ou si w se yon ansyen fòt 3 pedal, madanm ou konn w son. Li pa oblije fache de sa. Dadou pa ka voye dosye sa yo. Ok. Bon, m nan yon bèl show e n ap relax nou la, e nou konn sa li deja. Ki rankont ou a madanm ou? Anndan kay? Non. M poko janm pran fanm nan djaz. Sa poko janm rive m. Men w itilize platfòm nan? M itilize platfòm nan, men m p ap pran fanm ki vin kanpe devan djaz. Sa poko janm rive m. Ou poko janm deal avèk yon fanm mizisyen? Yon ansyen, kòmsi fanm ki fanm ou an, premye mari l te gen se yon premye mizisyen l te ye? E pa le ka de madanm ou. M konnen, bon, sa konn rive, men se aprè yo pral di m yo te renmen avèk entèl. Èske w konprann sa m di w? E madanm mwen, se pandan m t al manje, m rankontre madanm mwen, epi. Nan yon restoran? Nan yon restoran, epi li ban m nimewo l, e l ap tèks mwen pandan 4 mwa, m pa janm reponn. Sa di madanm ou file w? Bon, m sou flannè m ye. Alright. L ap file m, li gen lontan, depi l ap, chak maten, èske m manje, èske m anfòm? M pa janm reponn. Ou pa janm gade? Jamè. Kounye a pou m wè kote l kanpe. Se kòmsi w ap tiz li tou? Wi, mwen se bon, lè w wè bèl flannè kanpe ba, epi detanzantan l ap tèks. Ok. L ap tèks, m di, ah, li pa merite sa. Ban m tèks li back. Epi m tèks li back, epi nou kòmanse pale. Aprè sa w al marye? Non monchè, bon, m te marye isi monchè. M pa marye Kebèk non papa. Ou pa marye Kebèk? Non, m pa marye Kebèk. Paske w ap pale de madanm ak. Men m gen 2 sosyal. Se sa nèg yo pa konprann. M pa marye Kebèk non, m gen 2 sosyal. Ou deja rezide Kebèk? Oh! M gen sosyal mwen Kebèk wi, Dadou. Alright. Mentnan, pandan w rive Kebèk, ou debake a kay ou, e 18 kay, 18 chanm kay ou Kebèk, e kay pèsonèl ou oubyen kay madanm ou, kòm mizisyen? E bon, manman pitit mwen, e m envesti nan kòb, nan sa k ap bay la tou, e kay mwen. Ou di ou vin ak kòb pa w, a pòsyon pa w la. Oh, m pa janm bay kò m Dadou. E pa dòmi w al dòmi? Jamè Dadou. Dadou, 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 m se nèg ki frekan man. E lè m t ap al Kebèk la, m vwayaje a 13 mil dola nan men m. Ou byen vwayaje ak kòb. Dola ameriken? Oh! Pou kòb pòch mwen. Pa bliye, m pa pral se swa m sou fanm. Alright, alright. Men se rive w, pandan w rive Kebèk tou, w achte kay sa a. M achte kay nou, epi madanm mwen depoze. Epi lè m ap ouvè kò m, li di, ah, pa anyen, on monnen epis. Kòm si 13 mil dola pa anyen? Wi, pa anyen, on monnen epis. Enben madanm ou te gentan gen kòb deja? Bon, l ap byen travay, Dadou. Sa m sou, madanm mwen di m sa sou monnen epis. Ah, vin ouvè kò w la, bay 13 mil dola. 13 mil dola, se nan, e nan Royal Show l pase. Ok, now. Madanm ou pa pran 13 mil dola nan men w? Non. Kòb la, li la, li rilakse, gen bagay li bezwen fè, m bay ladan. Gen bagay k ap fèt, m patisipe. Paske ban m di w, m p ap vin dòmi nan yon kay pou m pa patisipe. Klè. Se konsa m fonksyone, paske m frekan. Gason responsab. Se konsa m frekan. Ok. M p ap vin la, m pa bay anyen. Menm si se yon sèl m bay, m bay, men m bay. M bay yon gwo bagay. Paske m frekan, m p ap vin la. Èske madanm ou konsidere sa yo? Prensip. Se fanm ki pi renmen m sou latè. Ok. Ki jan ou ye anndan kay la? Kòm yon kay ou jis, se yon byen ou vin jwenn. Se pa byen m vin jwenn. E pa ou vin avè l? Tande byen, m te gentan, e nou te gentan genyen l. E pa bliye madanm mwen. Madanm ou te gentan gen kay la deja? Prensip. Ok. Men ou vin abite ladan l, se pa kay ou? Kijan, bon, pitit m ap grandi ladan l e pa kay mwen. Donk se yon kay ou jis. E kay mwen, bon, pitit m ap dòmi ladan l. Donk ou menm, èske se eksprè w fè? Paske ou rann ou kont ke gen kote pou dòmi, gen bèl zòrye, gen è kondisyone, gen lakou. Donk, sa vle di ke w di la, kite w mete yon bagay anndan kay la pou gen byen anndan. E pa pou sa. Paske, ban m di w byen. M ap chache yon gason. Nan chache gason, se yon fi m bay. E gason m ap chache. Paske m gon fi, ti pitit mwen 10 an l gen la. A bon, w ap double l ankò? Wi, m ap double l. Nòmal, monchè. Bon, m nan yon bèl peyi. Bèl peyi. Yon bèl madanm. Dadou pa vin lakay mwen. Lè w pa fè anyen. Men kijan w ye? Kòman w viv? Brother, m anfòm man. E n anfòm, e gras a Dye man. Depi w gen sante Dadou anfòm. Ou pa bezwen gon milyon dola pou w anfòm. Depi w leve la brother, ou ka vin fè show a ou anfòm. Ou ka leve, yo, ou pa gon dola nan pòch ou. Bagay la e sante l ye. E konn sa m di w depi sante a bon, ou anfòm. Men sa, e rankont ou avèk madanm ou vin fè w vin pi konfidan. Bon, m pap di sa, paske ban m di, Jimmy Danger gen plan Z. Ou konn sa m di w? E, ou konn sa m di w? E, Jimmy Danger gen plan Z Dadou. E Dadou, mouvman kowona k sot pase la, gen mizisyen k ap mande moun 20 dola wi. Non, tande. N ap rete nan kad pa w la, nou pral rive nan kad mizisyen ki petèt pa bon. Donk, avèk fasilite fanmi w, donk li vin pa mete w nan sitiyasyon pou ke w al jwe mizik ankò, paske tout sa k te ka fòse w al fè, al jwe mizik pou 200, 300 dola oubyen 200 dola, 150 dola, ou pa nan sitiyasyon sa ankò. M pa ladann Dadou monchè. Ok. Dadou, e m kwè ou konn Dadou Yes Show, kleren m ap bwè pa vann 150 dola. E pa djòlè w ap fè? Non, jamè monchè. Brother, m pa Men tout sa se madanm ou ba ou l? M gen kòb tou Dadou monchè, li pa ka madanm mwen monchè. Dadou tande byen. M pa ka nan yon djaz pou m ap fè koral, pou m ap bay bagay nan kanaval, pou m ap fè tout bagay, m ap touche 150 dola. Dadou m se yon full package man. E m pa yon mizisyen ki vin defann 200 dola. E pa bliye si mizik ap fèt la m ka bay yon koral. E pa bliye m gen mizik k ap mache. Dadou, m pa kòmsi m pa yon senp mizisyen ki vin la a, k ap veye 200 dola, ki p ap regle anyen non djaz. Donk ou estime donk pandan w ap fè tout sa kay sa yo, w ap bay tout san w konsa, men se pa pi byen yo pi byen trete w ke sa. Prensip. Donk se revòlte w revòlte kont sistèm nan, Prensip. ou panse k ap, ou panse ke anndan kay yo plis jwi w ke yo peye w sa w vo. Èske w vle di sa? Bon, m p ap di sa, m p ap di sa pou kay. Èske w konprann sa m di w? M p ap di sa. Men anndan kay ou fè tout sa yo? Anndan kay, m jwe nan djaz, m anime, m fè sa m vle. Èske w konprann sa m di w? Pou plezi. Tande byen, dosye kay la, se kòmsi se yon bagay senp. E se pa anyen li ye. Ok. M pa rele kay, kay pa rele m. Epi nou tout rete. Len pa bezwen lòt. Nan liy pa, wi, len pa bezwen lòt. Nou rete nan liy pa nou. Ok. Sa vle di kay avè m, nou pa gen pwoblèm. Dosye kay la pa anyen. Ok. Ou konprann sa m di w? Ou pa, èske w ap tounen nan kay? Non. Ou pa bezwen bagay konsa. M pa bezwen kay, m pa nan Donk se fini. Fini. Alright. E granmoun ki nonm. Rimè k ap kouri nan lari an tankou ke ou ta desann Miami, ou tcheke Ti Eddy pou w vin nan T-Vice. Ki enfòmasyon sa? E ban m wè. Tcheke djaz. E ban m reflechi mwen si m ka tcheke djaz. M gon mega hit e k ap mache nan tout klèb, tout kote. E m pa menm gen rezon m tcheke yon djaz. E yon djaz ka tcheke m paske m ka pote plis bagay pou yon djaz. Ok. Ke yon djaz ka pote pou mwen. Sètadi ou pa tcheke T-Vice? Jamè. Ok. M kwè T-Vice se yon djaz ke m renmen. E m sonje epòk m ta pral nan T-Vice, m fin repete tout mizik T-Vice, m fin pale avèk Roberto, lèzòm blo m. Nèg yo rele, pwomotè rele Renaldo, e. Yo di m se menm bagay sa ap pase la ankò. Pwomotè rele Renaldo, e nèg lari rele Renaldo, pa pran Jimmy Danger, pa, ban m di w, ban m di w byen. M ta pral nan T-Vice, e epòk sa, se yon nouvo koulè m t ap pote. M se yon pwodisè, m ekri byen, m konn bay mizik, m konn fè mizik. Lè kounye a sa ti, sa Renaldo di w lè sa? Non, tande byen, e lè m ta prale nan T-Vice, pandan m te gentan gen tout mizik m t ap repete yo, pandan m fin konn tout mizik. You too give up. Tande byen, lè m pral rankontre avèk Renaldo, Renaldo di, yo, e sa k fè m renmen misye. Maestro Renaldo? Yeah. Misye se yon gason. Li di l p ap ka konsa. Misye di m, Jimmy, nou renmen w vre, men jan lari ap pale de ou a, m pa kwè n ap ka fè mouvman an. Manman nou, manman m pa dakò. M di, m di, Maestro, biznis lan se sentiwon l ye, n ap rekwaze ankò. Se sa m te di maestro a. M di maestro, biznis lan se sentiwon l ye wi, n ap rekwaze ankò. Epi m di, epi nou fini. Yo, nou pa m bay pwoblèm a nèg yo. E w konn sa m di w, men m respekte misye kòm gason. Li ba w, li ba w, non, Renaldo, mwen rankontre a misye, mwen se yon nèg ki dwat. Misye se gason. Yo di m Renaldo plis ka douba lajan ni a ke lòt frè a. Non, misye se gason. M di w sa deja. Yo di m Renaldo ap douba lajan ni a, men lòt frè a li menm la pou lo, la pou lontan. Ok, nan fari.